vwazen ansanm avèk Jerry vre wi. Gad figi l, pa di se yon moun ki grangou. Vwa l kase wi. Bon, sa Yana vin chèche la menm? Kote l prale? M konprann wi. Aprè li di m bay manti, men m ap jwenn yon pawòl pou m bay kanmenm. E pa manti, m te bay anpil manti vre. Ok, fò m jwenn yon pawòl pou m bay kanmenm wi. Bonswa Jerry. Kòman w ye? Mal, e ou menm? Oh, sa Shon gen lap peze. Oh, sa Shon gen lap peze konsa. Bonjou. Kisa w gen w mande? Ou gen kè w mande m kisa m gen? M ka toujou mande w paske m pa konnen. Ok. Ou bliye lòt jou si nou te gen randevou pou te vin pale la. Yana, m konnen ou pral jije m mal, men sepandan, m panse ke depi m esplike w, ou kapab konprann. Ok? Paske vrèman, m te di w wi m ap vin lakay ou, men se pa t fot mwen. M te vin tèlman angaje pou jou sa, tout eseye m eseye rele w pou m te kapab fè eskiz mwen, m pa t jwenn ou, ok? Ok. E m swete yon lòt fwa ankò ou pa fè fot sa. M swete w vin lakay mwen. Non, m ap aranje sa kanmenm. M te mèt gen nenpòt sa m pral fè, m prefere kòmsi pèdi yon jou nan sa ke m pral fè yo jis pou m al lakay ou. Paske w ap toujou jije m mal, w ap toujou di m se yon moun ki renmen bay manti. Men sepandan, mwen menm m pa moun konsa, ok? E sa w pou m wè w t ap peze konsa? Non, non. Lè m fin konvèti a, m vin gon pèsekisyon nan vi mwen. Sa di pa yon kote m ye m pa jwenn yon bagay k ap swiv mwen menm. E ki sa konsa? Konnen, dyab la toujou ap pèsekite m. Men ou fèk konvèti, fò w pran sa o serye, fò w priye. Jenou mèt fini atè, sa pa anyen, paske se Bondye w ap rele, se delivre w ap delivre tèt ou. Bon, m toujou fè sa souvan, men lesansyèl m wè toutan ke m ap priye, toujou ap chèche yon fason pou rantre sou mwen, ap devye m nan tout sans. Tou dènyeman an la, m kwaze avèk yon demwazèl k ap mande m yon enfòmasyon de moun. Ok, ebyen w ava eskize m. Dakò, pa gen pwoblèm non, m gentan konprann ou, ok. Paske si m te nan plas ou, m te kapab reyaji menm jan tou, ok. Bon, se ou m te al chita la, sa m te di nou ki pase ankò. Ebyen, al fè ti kòti. Pa gen pwoblèm. Ok, alò. Epi apre sa, pale nou de ou menm, sa w regle, di m sa w fè. Ah, m pa regle anyen menm non. E ou menm? Demwazèl la t ap mande m enfo de yon moun ke m pa konnen moun nan non. Men apre l vin abòde m, l ap di m sanble m se yon moun ki gen pwoblèm. Jis wè se yon moun ki bay. M pral esplike l pwoblèm ke m genyen pandan n ap planifye m pran randevou pou m fè sa m pral fè a. M pral esplike pwoblèm ke m genyen. Sanzatann, lè m voye je m anfas mwen, se espri a m wè ki anfas mwen. Ah! Gwo koze wi. Ou konnen, se de fòs. Ou gen yon fòs w ap konbat ansanm avè l. Se sa k fè l ap pèsekite w konsa. Fòs Jezi a pi gran, fò w pèsevere anpil pou w ka gen konba a. Wi se sa, ou ka di m fò m fon nan lapriyè m, paske nan sans sa, li te konn plis pèsekite m nan yon sans, lè m te konn ap dòmi, m toujou ap fè move rèv, fè de rèv ki konplike, kounya m pa wè yo ankò, m toujou dòmi nòmal, m pa janm fè vye rèv sa yo ankò. Se sa menm, fò w priye anpil wi, si wè ou te konn ap fè vye rèv, ou pa fè yo ankò, kounya y ap vin anfas ou paske yo wè ou rantre nan yon lòt konba, ou gen yon moun k ap ede w, se sa k fè l ap atake w fò konsa, fò w pran sa o serye, fò w priye anpil. Wi se sa, m pran sa o serye. Depi lè m te rantre a, m te gentan konnen fò m pran sa o serye. Si m pran sa a lejè, se pou mwen l p ap bon. Bon, ala koze menm w ap fè bèl pou de jou an jou ap vin pi bèl. Ou konnen m ap fè bòn enpresyon. Se sa, kò a mande sa souvan. Ok. Epi tou fò w pridan lè w ap mache nan lari a pou kò w pa vle yo vole w. E w ap vole m. Se m pa ta vle sa, ok. M pa vle w, apati de jodi a, m pa vle w pran lari a pou kò w kòmsi jis w ap mache pou kò w, fò w gen moun akonpanye w. Ebyen m byen kontan. Ou ka, jan w di la, fò m gen moun akonpanye m pou yo pa vole m. M kwè ke si w la, yo p ap vole m. Bon, men pa bliye m p ap la pou toutan. Men ti tan w ap la fè m santi m byen anpil. E vre? A wi. M ta swete tout sa w ap di a se nan kè w yo soti wi. Wi, o fon di kè, w toujou di. pawòl ki soti nan bouch, se nan kè l te ye. Kòman w di menm, m pa fin kwè non. An bon, si w pa kwè m pa ka fòse w non. Se jis aksyon m pral poze yo k ap fè w kwè. Se sa li ye, paske dèfwa moun nan ka toujou, dèfwa moun nan ka toujou di w non, lè se konsa, se pa vre. Ok. Ebyen, se te yon reyèl plezi wi, pou te wè w jodi a. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pase bòn. Dakò. A twò ta. Dakò. Bon, love. Bon, m pral nan komite a pita pou m di sa. Paske w gon gwo pèsekisyon nan dèyè w, pou yo ka ede w priye pita. Enben, m pa rete non, m ale mwen. Ok, dakò. M pa rete tou non, m prale tou. Dyab la mèt fè tout sa li te ka fè, ou konnen depi ou deja konvèti, dyab la pa ka fè w anyen. E m konnen Bondye pi fò. Li t ap fè tout simagri li te ka fè. Bon, an palan de sa, frè, m pa janm gen kontwòl a Jerry menm non. Lè m pral fè yon tcheke pita nan baz la. Non, ban m tcheke kounya pou m wè non. Li ka anba a, paske nan lè sa li toujou poste. Fon tcheke pou m wè. Gad mesye, nan travay bòs la pa banm yon ti tan menm non. Bòs la fin panse mwen menm se yon kokorat m ye. Menm jou dimanch misye pa vle banm tan menm pou m al tchiwe a medam yo. Ou konprann? E lè w wè nèg ap travay konsa, nèg gen kòb, nèg bèl, bèl ti gason. Mesye, kòman pou fè yon nèg pa renmen travay hein? Jan m santi m alèz la, tout pòch an m se kòb. M pral pran plezi wi tan. Plezi gaye chouchou. Kèt. Kiyès nan medam yo m ta rele la menm jodi a la fò m al nan pisin bon. Ok m gentan wè kiyès m ap rele fanm sa gen plezi. Ban m plezi lè m avè l. Sa va fèt la? Oh Joël Kòman sa ye menm? Sa fè lontan wi. Ah anpil tan vre. Bon mwen menm menm m panse w pa p viv an Ayiti ankò. Kote sa menm? Nan mizè. Nou pa janm kwaze, nou pa pale menm. Non nèg pa prèske pa gen tan. W ap travay kounya? M pa tèlman travay lè w konnen. Fò w ba Bondye ti tan an tou. Wi bon mwen li mande sa se vre men pa bliye bay tan an se vre men fò w travay Bondye li menm li di w e pou w ap priye fò w gen yon kote w ap rantre kòb tou wi paske li p ap rete konsa pou w tande li di w li gen yon chèk pou ou oubyen li fè yon transfè pou ou fò w travay menn. Nèg fè ti travay wi men ou konnen Bondye a fò w bay ti tan tou. Non kanmenm mwen menm m pa ba w manti mwen menm lè m al legliz monchè 30 ou 45 minit nan se li m sipoze fè paske fò m pran tan pou travay la. Pase. Ou pa prèt konsa, kòb pap vin jwenn ou si w pa travay brother. Ou konnen vre, kòb la pa prèt konsa vin jwenn ou. Men kanmenm fò w ba Bondye ti tan kanmenm tou. Epi di m non kòman w ap vire ak medam yo, pase m konnen sa ou pa janm manke yo menm brother. Bagay sa ou konnen. Lè m fin konvèti a, m vin bagay konsa. Sa di afè pou ap nan bay yon pakèt fanm agoch adwat la, m pa jan de bagay sa yo pou mwen ankò. Monchè li brother, mwen menm tou map goumen pou m kite jan de vi sa yo gen anpil fi a tou men map fè anpil efò pou m wè si m kapab men m pa baw manti nan moman la menn ou konnen nèg ap travay nèg bèl depi wap travay gen kòb nèg bèl kote ou pase se fanm agoch fanm adwat nèg pa itil anyen epi an pasan ou pa gen okenn fi nan moman. Bon, pou bagay sa yo a, ou konn gen konn map chache yon moun. E si w ka fè mezi m. Bon, li enpòtan frè m, li enpòtan, li enpòtan. Epi apre sa tout bagay te vin frèt nan done m konnen ou te gen yon ti pwoblèm difikilte yo. Pa tèlman. Bon pou m di w, m toujou gen yon ti jan de pwoblèm. A di m toujou wè, chak lè m ap mache toujou gen yon moun k ap swiv mwen. Patnè m, telefòn w ap sone ou pa pran apèl la. Monchè medam yo ka banm pwoblèm konsa nèg. Ou konnen jodi dimanch yo vle m mennen yo fè ti sòti. Konprann se sak fè m pa menm oblije pran apèl la paske n ap pale monchè. Aprè m a rele yo back monchè m gen minit ou konprann. Men èske an ou menm ou toujou ni lè w nan dòmi osinon pandan w sou wout èske bagay sa yo toujou ap ba w pwoblèm toujou? Tou dènyeman bagay sa yo se nan wout yo toujou bay. Pou dòmi an lè m ap dòmi m toujou dòmi nòmalman pa janm gen pèsekisyon. Men lè m nan wout mwen m toujou sof gon moun k ap swiv mwen. Wouyy, kòman moun yo fè pa netwaye lakou a? Stéphanie! M pral kwaze ansanm avèk Stéphanie, m si tèlman bouke la. Wouyy, m santi jounen an pral byen pase pou mwen, paske m sot wè John e Jerry, nèg vi m nan, malgre l ap fè m soufri. Men m kwè ke se ansanm avè l m ap fè vi m. Waw, depi m wè l, kè m bat fò, m. santi m viv, m santi m erez. Monchè, m pa ba w manti, djab, e dam sa menn, manzè genlè gon bon djab vre menn. E anpi tou, kòm ou se moun legliz ou ye, sa m ta swete w, toujou priye ak lafwa, pase m te di w sa deja nan jan de sitiyasyon sa yo, se bay Bondye tout vi w. Priye ak lafwa jis pou wè si w ka chase demon an. Paske se yonn nan bagay ki pa ka gen plis pisans ke Bondye. Pa bliye Bondye li menm se an premye lye, li se anlè epi djab se anba l ye menn. Se ou menm pou ki toujou met fòs nan ou menm. Se vre ke ou te gentan fè yon erè, nan nenpòt sa ke ou fè yon erè, ou kapab toujou jwenn padonab. Bondye li menm, l ap toujou padone pwòp pitit li. Men bay tout vi w menn pou w kapab soti nan jan de sitiyasyon. Li pa bon pou ou menm non menn. Non, m toujou fè sa, ak priyè, chak jou m toujou priye ak lafwa, m toujou met tout bagay an konfyans a di jisteman pou m pèsekite e pou m pèsevere pi byen, pou m retire demon k ap pèsekite m nan. Enben oke monchè, nou pap ka rete paske m pral fè ti sòti pita, ou konnen jodi dimanch, ou konnen ou gen tout semèn nan w ap travay, jou dimanch lan se pou mwen li ye, fò m pran ti plezi a, m swete nou kwaze ankò, m ap rele w. Enben oke, pa gen pwoblèm. Mwen m ap rete la, m ap pran ti van toujou. Pa gen pwoblèm freo, pa gen pwoblèm. Ey! Ti vin pale w silvouplè. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Eskize m wi paske m deranje w sou wout la. Mwen se Ana. Mwen menm se frè Liv. Ok, ou se yon frè legliz? Wi. Ok, lòt jou m te wè ansanm avè Son. Son se yon bon zanmi m ye tou. Kòm m wè Son, Son te di m li pa tèlman soti, m pa konn kòman w te fè rankontre ansanm avè l. Bon, pou mwen menm istwa mwen menm avè Son mwen se yon bagay ki vrèman elaji, sa vle di, piske w alèz avè l tou, m panse, piske w di mwen alèz avè l, m panse m ta sipoze esplike w yon jan de choz konsa. Ok, tou dènyèman la, nou pa si tèlman rankontre, kon wè, nou te gon ti bagay, men nou pa si tèlman pale, pale, pale. Si genlè gen kòb, mesye l ap byen pase. Konsa tou m te ka pran ti plezi m tou wi. Men m koute, pa renmen travay la, m al kwaze avèk yon moun k ap ban m mwayen epi m al rantre tèt mwen nan yon vye pèsekisyon, men kounye a m pa ka pran ti plezi m. Monchè, jan temwayaj sa yo, fò m bay li nan legliz la wi, pou tout ti jèn yo pran sa kòm yon egzanp. Bon, kòm gon bagay m pral fè, m p ap rete non, ban m desann pi ba la. Wi, ou pa vrèman deranje m, men piske m panse Son alèz avè w, li ta sipoze pale avè w avè m de yon bèy konsa. Non, nou pa sitèlman pale. Ok, dakò. Men, an menm, yon bèl timoun tankou w, sa vrèman fè m plezi lefètke m ap pase m rele m, malgre m pa vrèman rekonèt ou. Èske w aksèpte Kris nan lavi w deja? Ay, ou gate sèm nan, ak ki Jezi w ap pale m la? Èske ki Kris? Si gen pou Kris, se mwen ki ta Kris? Oh. Paske tout sa m anvi, se mwen ki bay tèt mwen li. Vrèman? Sa ou vrèman reponn mwen nan yon tèl fason. Pa pou anyen jis, pa pou anyen. M pa renmen lè y ap pale m de moun sa menm. Pou ki rezon? Pa pou anyen, rezon an ret pèsonèl. Ebyen, piske m gentan pral nan yon reyinyon la, m swete ke lè a gentan rive sou mwen, m p ap ka twò rete fè anpil pale avè w, men si m pa twonpe se la w abite? Wi, la m abite wi. Ebyen, de tout fason, menm si yon pwochèn fwa m ap pase nan zòn nan, m ap jis pran yon ti tan, menm lè se pa nan zòn nan m ap pase, m ap jis pran yon ti tan pou m kapab vin kote w pou n fè yon ti pale plis, paske sa ke w di m nan, m twouve l yon ti jan vrèman deranje m. Ok, pa gen pwoblèm. Kèlkeswa lè w vle a, m ap toujou la. Men se te yon plezi, cheri. Dakò, mèsi. Ok. Pa gen m p ap pale moun de Jezi. E tò sa ki nan Jezi. N ap toujou mouri pòv. Mwen sèl mwen ki p ap mouri pòv la. Gate sanm lan. Mwen wè si yo pa pran. Si w konnen w se yon bon moun, ban m pase. Si w konnen w se yon move moun tou, ale kò w jwenn malandren parèy ou.